Mezanmi, gen yon fenomèn k ap pase nan jou sa yo n ap viv la e ke anpil moun pa menm reyalize l. Se ke Jezi pa lwen pou retounen. E gen anpil siy, anpil bagay deyò a ki akòde avèk sa Bib la di pou montre ke Jezi pa lwen pou tounen. Ou pa wè jan solèy la vin cho? Ou pa wè jan solèy la vin cho? Gen de kote Ozetazini, gen yon moun ki te fè yon eksperyans, li mete yon ze nan dèyè yon machin. E nan tout peyi twopikal yo kote solèy la cho anpil, m panse nenpòt moun ka fè eksperyans lan, li mete yon ze epi solèy la fri ze a. Ou pa wè jou yo kouri vit. Dayè gon pawòl la di konsa ke ane ap tounen mwa. Mwa tounen semèn, semèn tounen jou, jou tounen è, è tounen minit, e minit tounen segonn. Se sa n ap viv la. W ap gade lontan bagay ou te konn pran 2 zèdtan pou w fè l, tankou m sonje legliz. Lè w al legliz nan 2 zèdtan ou fè tout bagay, gwoup chante, w adore kont kò w loure, ou tande mesaj nan 2 zèdtan. Men kounye a lè w al legliz ou wè 2 zèdtan an, li pa sifi pou fè menm valè sa k te konn fèt yo. Sa montre w ke tan rakousi. Dènye tan an ap vini sou nou a tout boulin. Se yon kesyon de mache tou sove, se yon kesyon de prepare nou. Paske tout siy yo la, tout sa Bib la di a, pa gen youn k ap manke fèt anvan Jezi tounen. Tout siy yo gen, nou gen pou nou wè tout, tout sa Bib la di yo gen pou rive avan Jezi tounen. Nan Jowèl chapit 2, Bondye pale, li di nan dènye tan l ap fè mèvèy parèt nan syèl la ak sou latè, se pawòl Bondye. Gade nan videyo sa a, nan peyi Endonezya, kote yon bèl akansyèl parèt nan nyaj la. Se pa tankou akansyèl nou konn wè a non. Se nan nyaj la menm yon koulè ki diferan. Se mèvèy, se chedèv Bondye. Se siy ke pou Bondye montre ke se li k Bondye. Pa gen moun ki te ka fè l. Se li. Gade, kontanple videyo a. Se Bondye ki fè chedèv sa a, bèl mèvèy sa a. Sa montre nou ke sa Bib la di a, li prèt pou rive. Jezi pa lwen retounen. An nou reveye nou, an nou chèche Bondye, an nou vake a lapriyè, an nou prepare nou. Pataje videyo sa avèk yon lòt pou nou kapab mete nou an alèt, pou kapab ankouraje youn lòt, ann veye sou nanm nou, ann veye youn sou lòt, an nou milite, an nou prepare. Jezi ap retounen.